Degaje w pou achte l wi. Ou konnen mwen m bay lajan. Ah, m ba w pito. Ah, gade, solèy sa twò cho. Wow, Enèz, yon bèl kay. Ou pa wè? Yon bèl kay. Wi. Sa k bèl kay la? Ou pa wè sa se yon mezon li ye? Wi, se yon bèl kay li ye. Ah, ah, sa m wè la? Bèl kay, kay. Ou wè sa se yon kay li ye menm? Wi, se yon bèl kay. Jan di w sa se yon mezon li ye, pitit. Si m ap pale avè w, m ap di w men kòman yo di bagay la. Ou pa kay a fè pa w lan pou wè ki pi bon. Ou pa wè sa se yon mezon li ye, ou pa konn tande pale de mezon? Ou pa konn kay? Mwen, m wè sa se yon bèl kay mwen menm. Sandra, sa se yon mezon li ye. Sandra tonnè boule m sa se yon mezon. An verite, mwen menm se yon kay. Ok, ann parye. Men, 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 mi. Ou mèt kenbe telefòn mwen. Wi. Pa gen kòb, ou mèt kenbe telefòn mwen. Sandra, sa se yon kay. Nenpòt moun k ap pase la, n ap tann li pase pou nou wè kòmsi sa se pa yon mezon li ye. Ebyen, ok. Mwen di se yon kay li ye, Inès. Sa se yon mezon li ye, Sandra. Sandra, sa se yon mezon. Pa gen moun k ap pase la, n ap tann. Ey, Gena, m eskize wi. M rayi manzè pou sa wi. Eskize wi si m deranje. Mwen avèk demwazèl sa ki kanpe la epi mwen wè, e sa se yon mezon li ye. Li di m se yon kay li ye. Se yon kay li ye. E pa vrè Jed la? E pa yon kay li ye? Mwen menm mwen di l se yon mezon li ye. Donk nou parye, m ba l kòb, m ba l telefòn mwen, m ba l telefòn mwen. M ba l telefòn mwen, li menm li di. A di moun ki genyen an? Wi, moun ki genyen an la. Kouman l ap konn si l genyen l ap konn si l genyen l ap konn. Ban m kenbe pou mwen. Sa w di nou menm? Mwen di sa se yon mezon li ye. E ou menm? Sa se yon kay li ye, rasta. Mezon? Wi, mezon. Enben nou toulède pèdi. Sa se yon house li ye. Men kaka.